love you so much. Fò m di w sa. Fò m di w sa anvan. Wi, mwen gon lanmou pou ou. S on lanmou Jezi avèk lèzòm, s on lanmou manman avèk pitit. Yo wè l, li pa kache, yo wè l, yo wè l, yo wè l. S on lanmou chinwa. I'm a fucking chinwa, m pa pale ching ching chong, but I'm a fucking chinwa, man. Yo. M renmen w pasyoneman, m renmen foug ou, m renmen ke ou fa fò, ou konn sa m renmen lakay ou plis? M renmen le fait ke w fa fò pou kò w, epi w kanpe dèyè sa w Kanpe dèyè sa w fè a epi w like ou fuck up tout moun. Ou konprann? Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ou se yon vèsyon Blondedy an gason. Sa fè, yes! Lè w pale m konprann ou paske m retwouve m nan ou, se ou m ye, se ou, ou pa konprann sa non, m se yon vèsyon ou. Ok? Pa pran presyon, m pa bese lebra, m pa bezwen moun, sa m kwè ladann nan m fè l, m fini epi m pouse pou pi devan. Fini, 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 fini. Oh, mwen fyè de ou man, mwen fyè, m renmen w anpil, nou fyè de ou, nou renmen w, pa kite sa moun ap di, m konnen bagay sa yo pa enterese w. Non, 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 non. Yeah, m konnen bagay sa yo pa enterese w, men mwen menm mwen vle klarifye yon ti bagay nan live mwen la, paske m wè gen anpil moun ki ap pale, ki ap pale de, oh Wendy pa gen gig. Chinwa, m ap di nou yon bagay klè, mwen menm, men mwen menm m poko ka konprann bagay sa. Wendy pa vle pèfòme, se pa gig Wendy pa gen. Yon moun pa ka di sa, si yon moun di, yon moun fou. M tande oh Wendy pa gen gig. Wendy pa vle pèfòme, mwen menm, mwen rele Wendy. Yo ban m chèk blanch pou m bay Wendy, Wendy refize l. Yo ofri Wendy, m gen plizyè moun. E manti m ap fè Wendy? Non, men konvèsasyon yo la, kòm m pa moun ki pral nan. Men menm m anvi met konvèsasyon yo online pou m fout fucking montre yo. Gen moun k ap chouchoute Wendy pou viza, Wendy di l pa bezwen l. Pwomotè ap rele m, Blondedy, pale a Wendy, m rele Wendy, Wendy, pwomotè sa bezwen antre w, ou pa bezwen, kisa w bezwen? Non, Blonde, mèsi, poko poze, poze. Wendy pa vle antre Etazini, Wendy pa vle monte sou stage, Wendy se sa w wè l ap fè a, m gen lenpresyon li fè l paske li pa kapab ede, li pa kapab sòti de moun ke li ye a. Ban m di w, ban m di w, poukisa, ban m di w esplike poukisa la, se pou yo, se pou yo. Paske si se pa t yo menm, nan moman m pale avè w la la, Instagram pa t ap wè m. Yes. E mizik, m te ka fè mizik wi, paske se yon bagay m renmen, m te ka fè l epi m tande afè m, oubyen m fè l paske m renmen fè l epi kite yo la. Yo te ka rete, yo te ka rete de album tankou jan gen de atis ki mouri epi yo still gen album k ap sòti. Yo te ka rete de eritaj. Men si se te pou mwen menm an swa, m pa t ap nan mizik ankò, m t ap poze. Men Wendy, men menm, m panse gen bagay ou sipoze fè jis pou chinwa yo. Kòmsi jis pou nou menm ki fanatik ou yo, paske mwen menm dèfwa m se si m ta joure, ou konprann, paske m konn verite a, ou konprann? So mwen menm k ap fè bon timoun. Kite m di w, kite m di w, yo konnen m tou. Yo just ap, y ap anmède nou, y ap chache nou joure, apre sa. Wi, yo chache nou kont anpil, ou konprann? Yo chache nou kont anpil. Men m panse fò w fè yon ti konsè, menm si se tankou w sot di a, men menm m ap priye Bondye la pou w reve l aswè a, ou konprann? Ou pa janm konnen, jan m sot di talè a, ou pa janm konnen, gen dwa, ann kite Bondye deside, gen dwa gen yon lè k rive, gen yon konsè chak ane ki pral fèt, ou pa janm konnen. Men Wendy m poko janm wè w live, m poko wè w live, what the hell? M poko janm wè w live. Ap vini cheri, poze, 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 pa cho. Antouka cheri bèl mizik, se pa lè pou n kay blan, bèl sijè, bèl apwòch nan moman kote ke nou te bezwen l. M sot ap tande BIC k ap pale la, sa vrèman, vrèman touche m paske mwen konnen sitiyasyon peyi a antanke yon moun ki fè 12 an ilegal nan peyi Etazini, m pa t ka rantre lakay mwen. Yannick ban m, ban m, ban m ti papye a pou m te ka rantre a, premye devwa m fè se, wi, se Ayiti m rantre, m rantre ann Ayiti, m Yeah! M envesti, m ouvè biznis mwen, chache kay mwen, m antre nan mezon, m achte ti machin mwen pou m al vire nan peyi m paske mwen menm li pa t janm lè pou m te kay blan. M te kay blan pa nesesite. Grangou voye m kay blan. Ou konprann? So, lè m vin jwenn posibilite. Yè m di w si se te pou ou menm ou pa t ap rete ka blan. Non monchè, non monchè, nou vin chache opòtinite men lè blan fin ban m opòtinite a, kounye a m al lakay mwen m al eksplwate sa blan ban mwen an. Edikasyon m pran, fòmasyon m pran, tout sa ke mwen wè. Vizyon an se antre nan peyi w pou al bay li, men Wendy, yo pa akeyi nou. Yo pa vle nou. Se pa, ou pa ka fòt sa. Sèl sa ou ka fè se priye pou sa chanje yon jou. Yeah, yo pa vle nou. Peyi a pa prè pou dyaspora. Peyi a pa prè pou nou al pran nan lòt peyi pou nou pote ba yo. Ou konprann sa m di w lan? Yo pa vle l, yo pa renmen l, yo pa sipòte l. Se medyokrite a ki ap, ki plis ap avanse. Jenès la anvi travay. M ap, I'm telling you, jenès la gen anvi travay yo pa jwenn. Y ap chache yo pa jwenn. So, m ka konprann yon jèn fi k ann Ayiti yo kidnape l avèk mari l, yo vyole l devan mari l, yo lage l, yo voye l al chèche kòb li vann tout sa l te genyen, li tounen ak kòb la, epi yo pran kòb la yo tire mari a devan l. Yon jèn fi konsa p ap janm vle chante se pa lè pou l ka blan. Paske li menm pou li nan moman la se lè pou l ka blan. Èske w konprann sa m di w lan? Yeah, m konprann, m konprann. E moun sa tou, ou pa ka di l anyen. Ou pa ka di moun sa anyen. W ap oblije konprann. Ou oblije, ou oblije. Men sa m ka di moun sa yo, lè n ap chante se pa lè pou n ka blan, pa chante l pou nou. Chante l pou nou menm ki nan dyaspora a, ki anvi vin kreye travay, ki anvi vin kreye posibilite, opòtinite pou nou menm ki ann Ayiti an, ke yo pa ban nou aksè a. Paske nou tout pa ka vin ka blan. Blan p ap gen kote pou pran nou tout. Kanmenm fòk gen nan nou ki rete lakay. So lè n ap chante se pa lè pou n ka blan, chante l pou chak grenn nan nou menm ki nan dyaspora a, ki deside, ki gen volonte, ki vle rantre lakay nou, ki pou al fè yon bagay pou nou menm ki ap viv ann Ayiti a, men ki pa gen posibilite, ki pa gen opòtinite a. Wendy, I love you so much. Oh my God. M kwè mesaj ou a pase. Mesaj la klè. Wè. N ap tann ou, n ap tann, n ap tann, n ap tann tout epizòd yo, youn aprè lòt, lage yo youn aprè lòt. Nou focus, nou renmen w. 3 jen si Dye ve. Dezyèm epizòd la ap sòti. Pou tèt frèt n ap tann, nou pa gen anyen plis. 3 jen? N ap jwenn yon lòt bagay la 3 jen ankò? Pwojè a ap sòti 3 jen a tout, a tout. Oh wi non, pwojè rad la, nou mèt lage sa sou do nou, n ap jere sa. Okipe w. Ou mèt sòti website la epi. Premye pati pwojè a ap tou sòti avè rad la. L ap tou sòti a rad la epi dezyèm epizòd la ap tou sòti 3 jen. Ok, fè rad yo mete la paske nou menm nou prè, ou konprann? Non, rad yo prè deja. Rad yo prè deja, men fè plis rad, kontinye fè rad, ou konprann? Paske w ap bezwen rad. Oh, mezanmi! W ap bezwen rad. Well, m fyè paske m wè w pa rete chita nan mizik lan sèlman, w ap rantre nan biznis. Non, non, n ap, nou pa pou bèl twal non, nou foumi an. Men sa! N ap travay. So e 3 jen m ap ka met jakèt sa la, m ap ka jwenn jakèt sa? M ap ka pre-order 3 jen. M ap ka pre-order? Ah men mwen di genlè fò gentan fè yon bagay fè m kado an kanmenm pa anba paske m pap ka tann, m pap ka tann pre-order a l ap pran twòp tan. Pral tèks Wadèks la talè pou voye yon, menm si se yon chapo, mwen Vanessa te gen yon chapo. Voye yon bagay pou mwen, m pa kapab ap, m pap ka pran. Pou m tann lè tout moun genyen pou m genyen tou. Wi, voye yon bagay pou mwen an atandan pou m kòmanse fè djòlè, ou konprann, m gon jan pou m ye. Pa enkyete w, pa enkyete w. M kontan pale avè w cheri, kenbe fèm, kenbe la, nou avè w, nou dèyè w, nou pou ou, nou se chinwa, se foumi k ap mache mòde yo tout kote, vini pou yo pa vini. Love you baby. Mwah. Chinwa, kenbe fèm. Mèsi cheri. Oh no. E.